Jeneralman, tout moun ki gen yon biznis ap chache sa yo rele lavant. Se youn nan bagay tout biznisman ap goumen pou yo vann plis, pou yo gen plis ganansya, pou yo rantre plis kòb. Jodi a, ou pa konnen, li vrèman senp pou ta ogmante vant nan biznis ou ak sèlman yon sistèm teknoloji. Pami tout sistèm yo, jodi a mwen vin pote youn pou ou. Mwen envite w swiv ansanm avèk mwen, m pral montre w kòman ou kapab ogmante vant nan biznis ou plis pase yon 10 fwa lavalè ke jan w ap vann la. Ou ta renmen swiv sa? An nou al gade ansanm, rete swiv ansanm avèk mwen. Yon fason ki trè senp pou miltipliye vant biznis ou an anviwon pa 10 fwa. Sa vle di si w te konn vann pou on goud pa jou, on dola, on reyal, on pèso, ebyen jodi a m montre w kòman ke w kapab miltipliye tout vant sa yo pa 10. Se trè senp. Se ke lemond ap fonksyone ansanm avèk teknoloji. Anpil peyi nan mond lan deja ap fè gwo planifikasyon pou ke vè lane 2030 pou yo pa itilize lajan efektif ankò. Kote ke tout moun pral fonksyone de fason virtual. Kote ke m pral peye w, men w pap wè lajan nan men m. Ou pral kapab peye m, men m pap wè lajan nan men w. Li pral fèt de fason transfè, transferencia elektwonik ansanm avèk kat de kredi oubyen kat de debi. Medam e mesye, jodi a la mwen vin prezante nou yon machin ki rele Compra Aqui. Antrepriz ke m ap pale de li a la pa peye m pou sa. Men se nan sousi pou m kapab ede chak grenn Ayisyen, Ayisyèn parèy mwen e pou mwen menm tou pou m kapab sispann viktim. Lè m di sispann viktim, m prale trè brèf pou m di nou kisa. Dènyeman, mwen te bezwen achte yon bagay. Mwen kouri plis pase 2 zèdtan nan yon kote ki rele Auberge d'Or, kote ki gon pakèt Ayisyen ki gon pakèt gwo biznis, biznis ki evalye plis pase 100 a 120 mil dola ameriken. Kote ke mwen pa jwenn youn nan Ayisyen sa yo ki gen sistèm pou peye sou kat, kote ke ti machin sa a, se yon ti machin ki pi minim, kote ke ou kapab depanse mwens ke 50 dola ameriken ou kapab di pou posede l. Medam e mesye, sa te vrèman fè m mal anpil. E sa rele pou m rive di nou ke, li rele atansyon mwen pou m rive di nou ke, anpil nan nou konn di nou gwo biznis, chilyen pa achte nan men nou, meksiken pa achte nan men nou, brezilyen pa achte nan men nou, dominiken pa achte nan men nou, yo se rasis. M pa inyore ke gen de ka konsa tou. Men, fòk mwen di nou klèman ke anpil de fwa nou menm nou pa mete nou alajou. Nou se Ayisyen, nou toujou abitye avèk tandans peti demele, peti degaje, ti demele, nou pa janm mete nou nan yon kad pou nou panse kòman nou kapab evolye bagay yo, bay bagay yo yon estrikti ki pi nòmal. Medam e mesye, se trè fasil pou w genyen machin sa. Se sèlman rantre sou Google, lè w fin rantre sou Google, ou make Compra Aqui ki se sa nou wè bò kote m nan. Lè w fini make li, y ap mande w si w gen kont lan deja pou w antre. Si w pa gen kont lan, y ap mande w pou w anrejistre. Anrejistre se trè senp. Se avèk email ou epi modpas ou. Lè w fini, yo pral mande w tip de biznis lan. Y ap ba w opòtinite pou peye machin lan an liy avèk nenpòt kat de kredi oubyen kat de debi. Medam e mesye, machin nan ap rive anviwon 5 jou abiles. Lè machin nan fin rive nan entèval 5 jou abiles la, nou pa gen lòt bagay nou pral fè. N ap sèlman itilize pwòp telefòn ki nan men nou an, epi nou konekte l ansanm avèk Bluetooth machin nan. Machin nan gen yon nimewo ki vin la, pa m lan, pa egzanp, se 0008, se li menm ki pral jwe wòl non Bluetooth n ap konekte sou telefòn nou an. Epi avèk li menm n ap kapab kòmanse efektye tranzaksyon. Si nou bezwen yon videyo ki gen plis detay pou m montre nou menm ekran òdinatè m avèk kòman lè machin nan te rive jwenn mwen, kòman mwen konekte l e kòman m ap touche nan men kliyan, kite sa pou mwen nan kòmantè a. Oubyen tou si kòman videyo sa pa itil nou, kite di m. Paske m livre m o sèvis de la kominote. E m ap di nou de eksperyans li vrèman bon anpil. Paske m sonje yon fwa gen yon moun ki te vin achte yon bonbon nan men m. Bonbon l te vin achte a, se pa bonbon an l te vle achte sèlman, men se paske l pa t gen sifizaman de kòb nan pòch li. Men l te gen kòb sou kat li. Ebyen, lè l vin gade, li wè m gen ti siy ke n ap gade la a, ki di ke mwen aksepte peyiman avèk kat, se di m ap di w. Moun sa, sou lechan, li achte 10 lòt bagay li te bezwen ankò. Ebyen, men yon fason ki trè senp, kote ke ou kapab miltipliye vant ou pa 10 avèk sèlman sistèm teknoloji sa. Medam e mesye, ni nan moman pandemi, kowona ke nou ye a la, sistèm sa ap ede nou anpil. On fason pou lajan ki sot nan men moun nan pa vini nan men w. Epi pou nan kad sekirite tou. Depi yo konnen w touche ak kat, menm lè w te ouvè biznis ou nenpòt ki lè, vòlè a souvan konnen ou gen dwa gen lajan, men w pa gen efektif, paske anpil moun peye ansanm avèk kat. Medam e mesye, se te yon plezi m te pote videyo sa pou nou. Pa bliye m di w, toutfwa videyo a itil ou, ou gade l jiska finisman, ou bezwen yon videyo tutorial kòman pou anrejistre, kòman pou peye machin an liy, kòman pou fè tranzaksyon ansanm avèk li, kite di m. Mèsi. A la pwochèn. Si w abòne deja, pataje l. Si w poko fè sa, pa bliye abòne e pou w pa plenyen ke w pa jwenn notifikasyon m, peze ti klòch la, mete l sou tout. Si w wè l sou pèsonalize oubyen oken, retire l. Se t on plezi pou m te sèvi w. Non pa m se zanmi w sèvitè w Chrisnel Jeanty. A la pwochèn. Tchaw.